Yo toujou fè konnen yon moun ki doktè, enfimyè oubyen mis jan yo rele l la, se yon moun ki kwè nan sove lavi e pa pou an Repiblik Dominikèn. Malgre anpil fi ki nan kesyon pran swen fanm ki akouche, doktè yo, mis yo, enfimyè yo, jan nou te ka rele yo, moun sa yo fè gwo fèt. Yo felisite prezidan Abinader. Yo fè konprann se pi gwo byen prezidan te ka fè pou yo, paske yo pa dakò fanm ayisyèn vin akouche nan lopital ankò. Èske nou tande? Gen nan mis yo ki fè konprann ayisyèn yo pa gen bon sant. Gen ladan yo ki fè konprann ayisyèn yo pa janm raze, pa janm retire plim devan yo. Men, pou fason moun sa yo ap trete fanm ayisyèn, nan eta y ap denigre fanm ayisyèn la, Papa Bondye, ki kantite timoun ki viktim nan lopital sa yo? Ki kantite timoun mis sa yo ki te soufri nan pasaj? Ki kantite timoun yo ki te mouri lopital sa yo? Aah! Se la pou n ta konprann. Se la pou n ta wè. Mezanmi. E pa ti pale anpil non. Imajine w yon mis oubyen yon enfimyè oubyen yon doktè, jan yo rele l la, moun sa yo la pou sove lavi, moun sa yo la pou bay swen. Pou tande deklarasyon moun sa yo, fason kè yo kontan, fason yo opine sou tretman Ayisyen, Ayisyèn nou yo nan Sendomeng, li pa bon ditou. Konsèy mwen pou nou menm, medam ayisyèn yo, pa gen kote ki gen fi a gason pou pa gen timoun. Ap toujou gen timoun. Men, yon grenn bagay m te ka ba nou kòm konsèy, fè atansyon. Si tout fwa, moun nou rele dirijan yo, te ede Ayiti soti nan sitiyasyon difisil sa, se lakay nou pou nou ta tounen. Paske sa, jan m ap gade, medam sa yo kenbe pankad, kè yo kontan la, mis sa yo, enfimyè sa yo, doktè sa yo, pou jan y ap felisite prezidan Abinader, paske yo dedjèpi nou, yo pa kite fanm ayisyèn al akouche nan lopital Sendomeng ankò. Nou pa konnen kantite timoun moun sa yo fè soufri. Nou pa konnen kantite fanm ansent moun sa yo kite soufri ak timoun. Fè atansyon, se yon konsèy. Si m te nou, kèlkeswa jan sa ye, m pa t ap al nan lopital sa yo. Ok, se yon konsèy.